First, I think that the level of Haitian cinema is at a new level. I think it's a very good dramedy, a comedy drama that speaks to a real situation. And I was just talking to Mr. Bruno. Mwen di l ke menm si se yon komedi, mesaj la pa pèdi nan komedi a. Jan yo fè l antre soti a. Yes. And, you know, sa se yon bagay ki vrèman frajil, paske lè w gen yon istwa ki, like, serious like that, ou pa vle pran l pou blag. And they found the exact balance to make the message go through. Nan kalite sonò, kalite dimaj, nan senaryo, èske w satisfè nan tout depatman sa yo? Yes, sound, image, acting. Jessica Geneus. M ta pral mande w ki moun ou pi renmen. Èske Jessica rive sou ou anpil? Anpil. Se yon aktris mwen deja renmen travay li. And, you know, pwòp fim ke li fè tou. The two lead actors, se sa ki te nan fim Kafou a, m pa sonje non yo. Zo avèk, m pa sonje vrè non yo, but Zo avèk lòt lan, Ralph. Excellent. Just, yeah, just really good all around. Èske movie sa se yon movie ou ka ankouraje moun ki poko gen chans pou yo gade l, pou yo gade l? Absolutely. Pou m retounen sou Kafou, m gen anpil zanmi ki pa ayisyen ke m fè gade fim sa. So, m ap fè yo gade sa tou. And I think everybody, you know, if you're Haitian, Haitian American, whatever, you should check it out.